Please hang up and try again. Coucou tout moun, donk se Wendy. E videyo sa mwen fè l an yon sòt de repons a premye videyo ke mwen te fè sou cheve natirèl, kote mwen te pataje ansanm avè nou eksperyans mwen depi ke mwen natirèl e ke m te ba nou kèlke konsèy. Donk swit a videyo sa, m deside fè yon videyo pou nou jodi an. Dabò pou m di nou mèsi a tout moun ki te pran tan yo like, pou yo te like, comment, epi pataje videyo m nan. Donk se te vrèman apresye. E osi m fè videyo sa pou mwen ka pataje ansanm avè nou 7 astis. Astis sa yo mwen fè l an fonksyon de eksperyans pa m dabò, sèt, men tou an fonksyon de tout moun ki te ekri m e ki t ap poze m yon seri de kesyon. Donk mwen ti kras regwoupe kesyon sa yo e mwen vini ansanm avèk 7 astis, trik m pa konnen ke nou menm nou ka itilize e ke tout moun si yo fèk natirèl, si yo natirèl depi yon ti tan ou ke yo jis gen pwoblèm ansanm avèk cheve yo, yo pa konn kisa ke yo fè, m panse petèt sa ka ede nou. Donk, pa okipe nou de cheve m kounya, paske mwen nan peryòd de protective style, sa vle di m ap pwoteje cheve m de fredi an etou. Li fè frèt e mwen nan peryòd egzamen, donk m pa tèlman gen tan pou m penyen, mwen jis fè sa ki pi fasil pou mwen. Donk, ann kontinye? Number one, depi ke nou pral manyen tèt nou, nou pral penyen tèt nou, oubyen si nou gen pitit nou, nou pral penyen tèt li, toujou make sure ke zong nou byen fèt. Zong nou, li enpòtan ke zong nou toujou byen limen, menm si kòmsi li pa fèt. M pap di nou kòmsi al fè zong nou nan studio etou. Men li enpòtan pou zong nou pa gen ti pwent ki ap kase. Paske depi w ap penyen tèt ou, sitou pou moun k ap penyen tèt yo pou kò yo, e ke w gen zong k ap kase, li gen tandans koupe cheve w. E a la long li ka vin trè pwoblematik pou cheve nou. Si cheve nou. Number two. Donk 2, se pou nou fè yon tès de porosité. Youn nan bagay ke mwen remake pami moun ki ekri m yo, se ke la plupart d'entre yo pa vrèman konnen ki pwodui pou yo itilize pou cheve yo. Se yon tès ki pèmèt ou defini ki kapasite cheve w genyen pou li absòbe avèk pou li kenbe idratasyon. Sa vle di lè w ap idrate cheve w, w ap mete dlo nan cheve w, tout cheve moun pa idrate la menm vitès e tout cheve moun pa kenbe dlo an tou. Donk tès sa li ap fè w konnen ki pati, anfèt nan ki tip ke w ye. Èske ou gen yon porozite fèb, sa vle di èske cheve w gen difikilte pou li idrate, èske dlo pa antre fasil nan cheve w, èske w gen yon porozite ki nòmal, sa vle di li fasil pou cheve w idrate e ke li byen kenbe idratasyon an, oubyen èske w gen yon porozite ki fòt. Porozite ki fòt lan se lè cheve w, dlo a, li antre fasil, idratasyon antre fasil nan cheve w, men tou ke li ka pèdi l fasil tou. Donk, yo tout gen difikilte. Pou ka fè, twazyèm nan, se pou nou fè yon deep condition. Anfèt, deep condition nan se lè ke ou ap lave cheve w e ke w mete rens, sa nou mete rele rens nan an Ayiti an, men ke ou fè yon rens kòmsi ki pou pèmèt cheve an li idrate an pwofondè. Donk, nòmal. 4. Sa, apple cider vinegar. Anfèt, sa, nou tout pa oblije fè l, men m panse ke nou ka konsidere ide a, sitou si n ap mete pwodui nan tèt nou. Donk, oubyen tou si nou gen kap, li ap pèmèt nou retire kap lan, retire tout kras ke pwodui yo lese nan cheve nou, ki ap pèmèt ke cheve nou kapab respire e lè sa l ap pi fasil pou li absòbe tout pwodui ke nou pral remete ladan yo la, idratasyon, etsetera. Donk sa li fasil, nou ka fè li une fwa pa mwa ou une fwa chak 2, 3 mwa, sa pral depann. E li 5. Sa se yon sijè sansib paske m konnen gen yon pakèt nan nou ki sansib pou cheve. Men li vrèman, vrèman enpòtan pou nou toujou netwaye cheve nou jan yo di an Ayiti a. M konnen ke wi nou pa renmen koupe pwent cheve nou sitou si nou wè cheve a kòmanse pouse. Men fòk nou konnen ke cheve an li abime au fur et à mesure. E sitou pwent cheve nou, sitou avèk pousyè a etc. Donk li enpòtan pou nou koupe pwent cheve nou. Sitou si nou se yon moun ki ap itilize chalè, pase cheve nou oubyen blo cheve nou. E menm si nou pa fè l tou, si nou toujou ap lage cheve, li enpòtan pou nou toujou koupe pwent cheve nou tout tan. Ou ka fè l an fonksyon de cheve w, si w ap swiv cheve w wè kòman, a ki vitès cheve w pouse, kòman pwent yo ye yo menm. Oubyen tou ou ka fè li chak 4, 5, 6 mwa. Sa pral depann de ou. 6, Protective style. Se yon sijè ki sansib tou, paske sitou ke m konnen gen anpil moun ki ka di wi, si w ap natirèl, ou pa oblije ap mete lòt bagay nan tèt ou. Sa se yon kesyon de pwendvi. E m pa pral diskite nan kisa ke pou mete, oubyen kijan pou fè pwent, kijan pou fè nan cheve w. Men sa m vle di nou sèlman se ke li enpòtan pou nou pwoteje pwent cheve nou. Paske pwent cheve nou, se pati nan cheve nou ki pi granmoun, si m ka di sa. Sa vle di, se li menm ki pi ansyen e se ladann ke tout vitamin, tout nitriman, tout sa ki ap sòti nan kò tèt, nan kò nou, se ladann yo rive an dènye. E si ou gen yon cheve ki dry, ou gen, anfèt, nou menm antanke nwa, e konsa cheve li, gen anpil chans, anpil chans pou pwent cheve an gentan kase anvan ke nitriman yo vini ladann, yo rive ladann. Se poutèt sa, fòk ou pwoteje pwent cheve w, fòk ou pwoteje l pou l ka pa agrese pa pousyè a an Ayiti, pa agrese pa van, pa agrese pa rad ou, e pa agrese pa peny lan. E li enpòtan tou pou ba li yon poz. 7. 7 e dènye astis, trik, ke m ka di, ke m ka ba nou, se pou nou jwenn yon woutin. Li enpòtan pou nou jwenn yon woutin. Woutin nan sa vle di pou nou konnen, nou swiv cheve nou, chak kilè n ap lave cheve nou, ki pwodui ke n ap mete nan cheve nou, e chak konbyen tan ke n ap mete l. Lè n ap lave cheve nou, kijan ke nou lave cheve nou, sa vle di èske, pa egzanp, semèn sa, nou fè co-wash, sa vle di ou lave cheve w sèlman ansanm avèk rens. Èske w ap lave cheve w avèk shampoo? Èske w ap lave cheve w chak semèn? Èske w ap lave cheve w chak 2 semèn? Donk, li enpòtan pou w jwenn yon woutin pou w abitye cheve w plizoumwen ansanm avèk woutin sa. E m panse kou w kòmanse jwenn ti pwen sa, anfèt, ki woutin ki ale ansanm avèk cheve w, chak konbyen tan w idrate cheve w, li, ou menm tou l ap bon pou ou nan orè ou, nan sa ke w ap fè. Se di cheve a p ap pran twòp, twòp, twòp tan nan sa ke w gen pou fè. E li ap alèz tou pou cheve an tou, ki ap gen yon woutin ke li abitye ansanm avè l e ki pèmèt ke li menm li plizoumwen respire. Vwala, se te 7 pwen ke mwen te anvi ba nou, m te anvi pataje ansanm avè nou, tankou jan mwen di nou. Mèsi ankò yon fwa dèske nou te koute m e ke nou te pran tan nou pou nou gade videyo an. E deja tou, sitou pou premye videyo ke m te fè an, tankou jan mwen te di nou avan, mwen pa yon ekspè nan cheve, mwen jis pataje ansanm avè nou eksperyans nou. Donk, tout sa ke mwen di nou, nou ka pa aksepte ansanm avè m, il suffit ke nou jis aksepte ke mwen menm li mache pou mwen, li ka petèt pa mache pou nou. Men, nou jis deside pou nou, si nou vle, nou ka ba li yon ti try, yon ti esè kwa. Donk, mèsi, mèsi. Mwen ap mete email mwen pou si nou vle poze m kesyon, si nou ta renmen ke mwen abòde, m fè yon lòt videyo pou nou, paske pa bliye ke mwen, jeneralman, m pa fè videyo m yo an kreyòl, donk m fè videyo sa espesyalman an kreyòl, pou m ka touche nou menm antanke Ayisyen, e jèn nou yo, timoun yo, e m fè videyo a konsa pou nou an kreyòl. E si nou renmen l, just fè m konnen, like, kòmante, epi pataje l yon fason pou plis moun ka wè l. E vwala, se te Wendy, e a la prochèn, joyeux Noël!